Bonjou, bonswa la fami! Avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. N ap swete nou deja bon wikenn, puiske ojodwi, ben, se yon jou wikenn, byen si, e nou espere tout bagay anfòm pou chak grenn moun k ap tande chanèl la, e sila yo ki an Ayiti, n ap di w fòs! Ebyen se parti pou votre émission. Genyen yon nouvèl cho ki fèk tonbe. Dènyeman, nouvèl sa te tonbe, li te kòmanse sekwe la Repiblik. Men ojodwi, m ta kapab di èske se konfime ou pa? Paske la dènyè fwa on avè anonse larestasyon de John Joseph Joël. Ebyen, se te di kote de Bahamas, epi genyen yon responsab nan lapolis ki li menm sòti yon nòt e il a tweete pou dire ke, ebyen non, nou pa arete sitwayen sa ki rele John Joseph Joël. Men se samdi maten, gen yon lòt enfòmasyon ankò ki tonbe, enfòmasyon ki ta fè kwè ke John Joseph Joël, ansyen senatè de la Repiblik, prezime asasen prezidan Jovenel Moïse, rechèche par la polis ayisyèn, ta sanble jwenn arestasyon li nan Jamayik jounen samdi a sou demand fòmèl FBI, ebyen se yon premye tweet de Garry Pierre Paul Charles ki ta fè kwè ke sitwayen sa li menm li jwenn arestasyon li. Genyen 80 pousan nan enfòmasyon sa ki vrè. Poukisa nou di se vrè? Paske kan kelken è fijitif, ebyen son vizaj n'a pas dit le contraire. Si w ap gade John Joseph Joël sou foto sila a, w ap wè tou senpleman ke se yon fijitif, se yon moun yo t ap chache. Ebyen finalman, yo ta mete lapat sou John Joseph Joël. Li gen yon mayo ble sou li, se yon espès de hoodies, e vizaj li di anpil bagay. Premyèman, genyen yon foto de fas, gen youn de pwofil, byen si. W ap gade pou wè vizaj la, ben, vizaj la di, ben, yo resi pran m vre. E pi sou lòt foto a, ben, se kòm kèlken ki reflechi. Bon, antouka, e non nèg sa yo te site nan asasina Jovenel Moïse. Èske John Joseph Joël se yon pèsonalite kle nan asasina Jovenel Moïse la? Otan de kestyon kil fo repondre. Èske nou konprann? Donk, pou kouwè l ye la, nou ta kapab di moun ki pi enpòtan ankò pou otorite yo nan peyi Dayiti e menm FBI nan peyi Etazini, ebyen se ta, kòman il s'appelle? Sitwayen sa, Félix Badio. Félix Badio li menm gen enfòmasyon k ap sikile sou li kòmkwa Félix Badio ta pale avèk anpil otorite nan peyi an avan e aprè lakt. La question a été posée à Ariel Henry à travers l'émission Haïti Débat. Li te reponn. E yo akize Ariel Henry kòm kwa se youn nan moun ki li menm ta a la baz, ta a lorijin konplo sila. Gen anpil moun ki te mande pou ke Ariel Henry kapab al reponn kesyon lajistis. Men li se le premye ministre. Donk, li pa deside, paske nou wè minis, ansyen minis afè etranjè la te di sa, ebyen, Ariel konstitye sa n ta kapab rele yon obstak a lavansman de lankèt relatif a asasina Jovenel Moïse. Donk, si y ap fè limyè sou dosye Jovenel Moïse lan, anpil moun estime ke Ariel Henry se ta yon pèsòn kle. Nou konprann? Men, jiska prezan, ebyen, Ariel Henry pa vle kolabore avèk la jistis. Bon, brèf, Ariel Henry rete kanpe sou desizyon n, epi la repiblik ap mache. Bon, anpil moun pral di ke nèg yo konprann yo t ap fin asasine Jovenel Moïse epi bagay la t ap rete konsa. Non! Chat konnen, rat konnen, barik mayi a ret an plas. Non! Fòk tout la repiblik konnen. E lè yo arete tout moun sa yo, aparaman, yo kapab yon jou ou lòt rive sou sa n ta kapab rele otè entèlektyèl asasinay sila. Paske, ekoute byen, les gens qui ont exécuté le président de la République Jovenel Moïse, apparemment, ils n'ont pas décidé un bon matin pour dire que on va tuer Jovenel Moïse. Les mercenaires ki te angaje pou te pase a laksyon pou asasine Jovenel Moïse, èske se yo menm ki te rete, yo pran bra fizi yo, yo di bon, prezidan sa a fè twòp bagay nan peyi a, nou pral tiye l. Non! Genyen des auteurs intellectuels e ces gens là, moi je pense que, ebyen fòk yo ta poze yo kesyon tou, fòk yo ta kapab konnen non yo, epi fòk yo ta kapab konnen kiyès yo ye. Si moun sa yo gen yon karyè politik aparaman, eben, karyè politik la pral fè yon kanpe la. Men ekoute, on est en Haïti, Mwen m vle ke pou dosye sa li pa byeze. Paske anpil nèg yo arete, yo kite yo nan peyi etranje. Fò yo ta vin nan penitansye pou al bre prizon isit. Pou al wè kòman bagay la ye. Si arestasyon John Joseph Joel se ta vre, eske kounye a la nou ta kapab di ke y ap ekstrade John Joseph Joel bay peyi Dayiti paske se nan Jamayik yo arete l. Eske nou konprann? Donk antouka, kesyon Jovenel Moïse la, m ta kapab di, eske se ta yon konplo ki mal planifye ki fè ke tout moun sa yo ap anba kòd pou kò l ye la? Donk, il y a un dernier fugitif. Il y a un homme qui est laye dans la nature. Son nom c'est Félix Badio. Ki kote l ye? Ebyen FBI avèk otorite ayisyèn yo ap fè kou yo konnen pou kapab mete kòd nan kou Félix Badio e tout moun sa yo yo arete pou yo kapab bay yon maksimòm enfòmasyon menm jan avèk Woudòlf Jaar ki li menm kowopere avèk jistis entènasyonal yon mannyè pou kapab redui sou pèn ni. Tout sa w fè, tande byen, ou pa peye l lòt kote, ou peye l sou latè. Ou touye yon moun, ebyen, si w pa mouri menm jan w touye moun sa a, aparaman, menm jenerasyon w kapab peye pou sa w fè a. Èske w konprann? Donk, jounen jodi a la a, e ou te pezib sitwayen, ou antre nan yon konplo, petèt pou fè de lajan, egzekite yon prezidan, ben, il fo an peye lè konsekans. Konprann byen. Donk, John Joseph Joel, pou lenstan, l nan men lapolis jamaykèn. Qu'est-ce qu'on va faire? Èske ekstradisyon an, se Etazini k ap genyen l, oubyen se Ayiti k ap genyen ekstradisyon sila? N ap moute un peu plus tard pou kapab pote plis enfòmasyon, ba ou detay tou sou dosye sila. Nou pral fini avèk 2 petites vidéos pour vous. Yon videyo de 3 minutes, youn yon minit. Men nou fè yon konpil, sa fè 4 minutes et plus. Kisa? Sweet Micky, Michel Martelly te gen yon pwogram, je crois qu'hier soir, bien sûr, au niveau de Betly. Men sa se te byen pase, anpil moun vin nan pwogram nan, Michel Martelly a fait danser, e nan kad pwogram sa, je crois qu'il y avait la participation de Wyclef Jean. Wyclef, gen lontan m pa tande l depi aprè tranblemanntè, te gon kòb ki te mal pase la. Bon, Wyclef fè kont lajan l epi li pa janm vin met pye nan peyi Dayiti. Li di peyi sa e pa peyi pou moun rete. Tèt chaje. Men ekoute, pou anbyans sila, anpil moun te fè deplasman paske pa bliye, gen anpil moun ki toujou renmen Sweet Micky a. Michel Martelly, a wè, pou son sans trivyal. E moun yo vin danse Martelly, Martelly fè yo danse, sa se te byen pase, men ekoute, an revanch, deyò Betly a, te genyen kèlke sitwayen. Kèlke sitwayen ki yo menm afiche foto Michel Martelly e gen yon kwa sou foto sa pou dire ke, ebyen, ce mec là, il a fait souffrir Haïti. Il a fait souffrir le peuple haïtien. Li konplis de anpil bagay k ap pase nan peyi a pou kouwè l ye la a, e se nan sans sa a nou pral pèmèt ke ou gade moun sa yo ki yo menm ap mande jistis pou Jovenel Moïse, ki akize ansyen prezidan Michel Martelly kòm kwa li se youn nan moun ki lakòz peyi a ap viv katastwòf politik sa a, katastwòf sekiritè sa a jounen jodi a. M devan bèt li an la, m pral montre nou. Nou pap dòmi menm nan mouda Martelly. Ok, wè banm kòmanse montre nou gade. Gade pankad yo devan bèt li an. Ok, la popilasyon an, tout moun yo nan machin yo, gon machin polis ki la kap veye. E la ou sou yon lòt fowòm la, fon ti pale a moun yo. E popilasyon an nan machin yo epi nou menm nou atè nan fredi a, nou pa janm dekouraje. Sak pase la? Nou pa ka dekouraje, travay la anpil. E ki lè l ye la? Li prèske minui, n ap veye vòlè a, vòlè a poko parèt. Jan m wè la, genlè bal la pap pran non la. Bon, jan mwen di w talè a, e vè dizè, apèn te gen yon petèt 30 moun ki rantre, kounye a petèt, m pa konnen yon lòt 10 moun ankò. Gen dwa gen 40 moun la. 6 a 5 è di maten, y ap vini. Pase la nou detèmine nan mouda Michel Martelly pa rapò a sa l fè peyi a. Mezanmi, mezanmi. Komokoda se 7 lanne nou gen. Sa se Komokoda ki la, Komokoda ki la avèk la jenès ann kanpe pou n sove Ayiti, nou se dyaspora ki la. Ansanm de moun sa yo ki la, m pral fè nou viv lòt moun yo. Gade kòman devan mèt li a ye. E gen anpil moun ki la, men moun yo nan machin yo pa rapò a fredi an. Mezanmi kòman nou ye nou la nou la sou nou la sou nou la sou platfòm la jenès ann kanpe Nou se dyaspora avèk Komokoda ki la a pou n sove Ayiti. Nou wè ekip bèl moun ki la a e moun yo nan machin yo. Nou menm nou pa pè fredi a n kanpe atè a. Sa n panse? Fon ti pale a pèp la. Bon lajan kap blanchi anndan mately an. Lajan petro karibe an yap blanchi anndan mately an. Se sa nou estime, gon lajan kap blanchi la. Sa vle di moun kap vin sipòte Martelly nan bal yo, yo pa ayisyen pa vre? Se yon pakèt moun ki tap ede Martelly kraze peyi a, e sa nou konstate? Nou tande. Sa vle di la nou detèmine la, nou detèmine la pou n bare, pou n bare moun yo la. Gon ekip bèl flannè kap vin nan bal la la. Sa vle di, wè nèg sa yo? Men yo, men yo, wè, wè. Wè ekip flannè la. Nèg sa yo vin nan bal la, ou konprann? Se kòmsi yo pa ayisyen, yo pa konn sa k ap pase nan peyi a. Daprè mwen menm, m pa konnen, bon, moun yo la. Pale non, pale non, pale, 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 pale. Yon lajan k ap blanchi anndan mately a. Mare vòlò, mare vòlò, mare vòlò. Sa se ansanm de moun ki devan bètli a la. Men bètli an, ou wè pa gen moun menm, prèske minwi, pa gen moun menm. Wè, ban m moutre nou, se dekorasyon devan bètli an. Mwen menm, mwen la a, an chè e an òs, m ap filme, m ap bagay. Kidonk, nou wè, popilasyon an detèmine pou bare Michel Martelly ki kontribye nan kraze peyi an, ki touye Jovenel, se vòlè parèy li. E n ap tann arestasyon Michel Martelly. Nou ka wè l, moun yo pa pè fredi. Sa w wè la, e pa yo k la non, paske plen moun la, yo nan machin yo. Sa nou panse? Sa vle di, Michel Martelly kraze peyi Dayiti, moun Nouyòk pa ka desann Ayiti al wè fanmi yo, l ap bay bal bò isi pou moun ki bò isi yo kapab vin enjoy yo, sa vle di pou yo pa janm met pye yo Ayiti, se sa l fè la, daprè nou menm. Wi, egzakteman, se sa l fè la wi. Se respè l pa gen pou onzyèm nan menm. On nèg konsa te sipoze dèyè bawo, epi non nonmen tou, yo pa, mwen poko vle nonmen non misye nan asasinen vòlè parèy li a. Ou konprann? Kidonk, e daprè ou Michel Martelly se parenn nan? Oh, misye se youn nan parenn nan tou. Paske, gade yon ekip bèl medam ki ap vin nan bal la la wè. Medam sa yo pa ayisyèn menm paske yo pa konn kòman Ayiti ye, yo pa janm al Ayiti. Yo pa konn kòman peyi a ye, yo vin sipòte Michel Martelly, vin bay Martelly lajan. Ou konprann? Vin bay Martelly kòb. Men yo, men yo, men yo. Men medam yo. Yon lajan k ap blanchi. L ap blanchi. Anndan peyi a. Mezanmi. Mare vòlò, mare vòlò. Nou menm nou la, nou la, nou la. Tout dèyè a la e machin. Tout moun yo nan machin yo la. Moun yo frèt. Li vrèman fè frèt deyò a la. Li move anpil. Sa vle di bèl ayisyèn sa k ap vin nan bal la la. Li pa konn doulè Ayiti, se amerikèn li ye daprè ou. E la l fèt. Li pa konn kòman Martelly kraze kòb peyi a, li pa konn kòman Martelly tiye Jovenel. Li pa konn bagay sa yo. Daprè ou e Martelly ki ba l viza k fè l vin la? Enben ok, sa se yon bèl demwazèl ki vin la. Li vin rilaks li. Li vin pot kòb ba Martelly. Li vin ankouraje Martelly. Li vin ankouraje bandi legal yo, ou konprann? Kidonk se konsa. Revòlvè pou Martelly. Antouka, merci la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mwen di ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pouce bleu an pour nous dire que vous appréciez le travail puis après qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!